M ap di tout moun bonjou bonswa ki ap swiv Gwo Tann TV Show. E nou konnen se show pa nou an, se show ki pa ret avèk show. E nou konn sa l ye deja. E jodi a la m vin fon ti pale avè nou sou kesyon de lajan. It's all about money. Ok? I want you create your own business. Wè, ou kapab fè biznis sou entènèt, ou kapab envesti nan yon platfòm. But mwen menm platfòm mwen, kòmsi m invest money m nan, li rele EXP Asset. Nou kapab wè sou chanèl la, m ap depoze de fib e de link m ap kreye sou kesyon EXP Asset la. EXP Asset se yon platfòm. Se yon platfòm ki la ki ede w pou kapab pran lajan w, ou mete lajan w ladan l, ou envesti ladan l. Lè w envesti nan EXP Asset, ou p ap pèdi. Paske si w envesti 100 dola, chak jou y ap ba w 1 dola. Ok? Chak jou y ap ba w 1 dola. Pa gen bank k ap ba w 1 dola lè w mete kòb nan bank. Gen de pafwa ou konn pran kòb ou, ou lwe l nan bank, se vòlè yo vòlò w, yo pa ba w enterè vre. EXP Asset, lè ou mete 100 dola, 100 dola, a vle di ou p ap kapab mete 50 dola, alò se ou ka kòmanse kòmsi envesti apati de 100 dola. Si 50 dola non, se 100 dola a X, a tan kantite w vle mete a. E se yon bon platfòm, mwen menm mwen pa t antre ladan l, mwen p ap ba w manti, mwen pa t antre ladan l, m pa t konnen l. Se yon moun mwen, men yo te toujou ap voye link pou mwen sou Facebook, e sou WhatsApp mwen, moun m pa menm konnen k ap di èske m pa ta renmen fè biznis sou entènèt, envesti lajan m, tou sa. But mwen menm m pa t vle antre nan yon bagay mwen pa t konnen. Dayè, m pa t gen prèv tou, m pa t gen moun ki bò kote m tou, konprann, pou m te wè tou k ap rale lajan anndan bagay sa. Men mwen menm m te fè yon rankont avèk yon Jamayikèn, Jamayikèn nan se li menm ki mete m ladan l, e se chak vandredi yo peye moun. E se chak vandredi. But mwen menm, lajan pa m nan mwen menm, mwen envesti. Mwen envesti 100 dola an atandan. Just chak jou yo ban m 1 dola. But m wè l yon ti jan piti, m ap kite m kòmsi money an ale pi wo toujou. Ou wè sa m ap di w la, nou toujou wè m ap poste sa sou YouTube mwen. E m toujou ap lage, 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 kreye link. Alò se rezon sa, se EXP Asset. Paske se yon bon platfòm li ye. Lòt yo mwen menm, m pa konnen yo. Mwen konn wè yo, but m pa ka ban nou lòt ide sou li. Mwen menm sa m ladann nan. Si nou vle, nou kapab pale avè m, nou ka kite kòmantè, e nou mande m kòman li ye, m ap ban nou nimewo m, epi tou lè sa m ap ede nou enskri ladann. M ka voye link pou nou, nou enskri. Enskripsyon an gratis. EXP Asset li gratis. Nou pa bezwen tiye tèt nou pou sa, kraze kò nou, konprann. But se yon enskripsyon ki vrèman easy pou fèt. E mwen, mwen kapab ede w. E lè w fin kreye, ou vin anrejistre, apre w fin anrejistre, ou gon bagay pou fè, ou pral kanpe avèk ID w, ok, w ap kanpe avèk ID w, ID w lan, ID a se kòmsi m te ka di w, se kat ou, kat nasyonal ou, ok, kat ou kapab al pran bagay nan bank, w ap kanpe avè l, ou fè yon foto, w ap make EXP Asset nan yon fèy blan, epi tou ba w. Ou fè foto sa voye ban mwen, oubyen ou voye l tou ba yo. Apre sa ou voye yon bagay ou konn peye ti bil ou, ti chèk ou, bagay tou sa. Mwen menm m kapab ede nou, tankou ou kapab konn peye yon bil, ou ka resevwa transfè, yon papye transfè kòm sa, epi tou kòm yon proof of address, epi tou baton ou fè sa ou fini. Konprann? E se pa yon bagay ki konplike l ye. Li ta bon, paske kounya moun pa travay avèk moun kounya. Ou kapab pran telefòn ou, ou download yon apps, epi tou w ap fè lajan chak jou, ou pa al travay a moun, w ap manje chak vandredi, yo fè payday, kòmsi yo fè payroll, payday, y ap peye w chak vandredi, w ap retire lajan, w ap withdraw money w nan ATM ou konsa w al dèyè l straight nan bank lan. Alò se konsa, pase bagay yo kounya moun pa travay a moun kounya, ou konprann? Moun pa al redi pou moun, moun pa, pase moun ou ap travay avè l la, se mind li, li mete, se biznis li kreye. Ou gen dwa di ou p ap travay a moun, just ou annik chèche konnen yon platfòm, m pa di fòseman se nan sa m ye a pou w antre, m pa pral fòse w trust mwen, konprann? Men, si w vle tou, ou gen dwa mete, ou mete w an kontak avè m tou, mwen m ede w plis nan bagay sa. Pase kounya la frè m, moun pa redi pou moun, moun pa travay ak moun, moun pa pase mizè pou moun ankò. Se sa m toujou ap di moun kounya. Bagay yo se yon lòt bagay li ye kounya. Bagay yo se yon lòt bagay li ye. So, se sa m ta ka di nou. Konprann, lè nou sou rezo sosyo a, tankou YouTube, ou kapab fè kòb sou YouTube. Gon pakèt bann platfòm. Konprann? Ou kapab itilize w fè kòb. Ou pa mande manman w, ou pa mande papa w. Kounye a gen anpil nèg kounye a, gen gwo granmoun kounye a, yo pa t renmen òdinatè kounye a sa yo fè, yo lage yo nan òdinatè, nan teknoloji a kounye a y ap fè gwo kòb. Ou konprann? Y ap fè gwo kòb. Konprann? Hey, what's up? Yeah man, cool. Yeah man, sa ki vin rive, se sa m ap di nou. Fòk nou men open mind nou pou nou fè biznis. Making money, it's not easy, but you must know how to do it. Once you know how to make money, okay, that could help you so much. Yeah. Yo, I fed up. I don't want to work with people anymore. I want to be a self-made, self-paid. Yeah, that's what it is. Yeah, se yon bagay konsa li ye. Lè m di nou self-made and self-paid la vle di mwen menm k ap peye tèt mwen. Mwen menm k ap fè pwòp afè m. Ou konprann? So, tout moun ta renmen konsa. Ta renmen yon self-made, yon self-paid. But yo pa konnen. Fòk ou konn kòman pou fè l. Ou gen dwa download yon apps ou just tande moun nan yon bagay, but fòk ou konnen l avan tou. Fòk gon moun ki pou ede w avè l tou avan tou. Mwen menm, nan eXp Asset, se yon bon platfòm li ye. M ap fè lajan sou li. M poko ap fè lajan, ki rele lajan, but mwen gen prèv. E sa ban m anvi tou lè m wè moun. E si nou konn se manti, lè m ap retire lajan, m ap montre nou. M ap montre nou sa. Yeah, man. You must be your own boss. Yeah, man. Try to get rid of this, you know? Yeah, try to do it. Yeah, try to be your own boss. Yourself. Yeah, mwen menm m toujou di yon moun sa. Mwen konseye moun, mete w antre nan biznis. Pase gen twòp bagay ou kapab fè avèk lajan w menm. Ou ka envesti lajan, ou ka still ap travay, ou pran lajan, ou pa pran tout sa w gen nan bank non, ou al envesti non, m pa ba w konsèy sa. Ou konprann, ou al envesti yon 300 dola. Mwen m kòmanse a 100. But se aprè m vin wè shit, 100 twò piti. Kounya la, pou mwa sa, m pral mete 500. Chak mwa, yo pral ban m, chak jou y ap pral ban m 5 dola. Lè w envesti 100 dola, lè w met 100 dola, yo ba w 1 dola, se 1% li ye, 1%. Ok. Lè w fè, met 500 dola, chak jou y ap ba w 5 dola. Pa gen bank k ap ba w 5 dola. Reflechi sa, konprann. So, atansyon. Mwen di nou sa. Alò, se konsèy mwen ban, bon, pa fòseman yon konsèy yon moun dwe swiv li. Konprann? Pase m toujou di yon moun, pa swiv konsèy moun. Pa swiv avi moun. Men toutfwa, ou bezwen, ou nan nesesite, ou vin ap swiv panse moun, w ap swiv ide moun. But se pandan ke ou pa nan nesesite, sa ke m ap di a la, m ap pwopoze w la, ke ou pa bezwen l. Men lè w bezwen l, ou k ap chèche moun nan, ou p ap jwenn li. Ou konprann? Se lavi ki konsa. Mwen menm, m pa gen enterè nan sans kòmsi pou m t ap di moun vin antre nan dizan. Yon sèl bagay mwen di nou, mwen nan kisa m ye mwen menm? Nan EXP Asset. But nou menm, bat pou lè nou ap antre nan yon lòt platfòm pou nou kapab gen yon moun nou ki te ladann deja, yon moun nou k ap fè kòb ladann. Pou nou wè sa. Pase pa rantre nan bagay. Pase anpil, anpil lan yo se scam yo ye. Yo pa bon non, e pa tout ki bon non. Se sa fè m ap di w sa. Mwen menm, Patrick Krospensky, se owner a, se misye kreye EXP Asset. Patrick Krospensky. Misye se yon nèg, misye se yon nèg ki ap eseye ede tèt li pou l ede moun. Konprann? Bagay sa kounya la, yo fè anpil meeting Thailand. Ki lè sa te gen yon gwo meeting nan Thailand, man. Gwo bagay nèt, big event. It was a big event happen there. But, you see, Patrick Krupinski is the owner of EXP Asset. You see, the man is a rich man now because he make business. He wasn't a rich man. Now he becomes a rich man because he thought about business. He tried to make his own business. That's what it is. Try to make your own business. Don't even try to depend on people. When you depend on people, you cannot decide. You cannot decide. See the reason why I try to change my mind? I don't want to work with people anymore. We have so much platforms and social media, but if you want to pick the best one, you must have somebody in it. I cannot advise you to go once you see something pass in your Facebook page, you just want to pick it. No, don't pick it like that. Try to have somebody involved in it. Just try to make you understood, you understand what you want to do, what you want to involve. I cannot give you this advice. Okay, just as you see something commercial pass in your Facebook page and then you just want, I say I want to make money too. No, it's not like that. Okay. That's why I always teach you, don't follow anybody. Just try to follow your idea, your mentality, what you want to do in life. Like, do what you like. Don't like what you do. Yeah. Okay, that's all for today, but I just give you this if you interest to be in it. If you interest to involve to be in it, okay, you can contact me. Just don't forget to leave a comment, your number. I will explain you more about it. Yeah. EXP Asset is a good platform. It's a good platform. Yeah. No fake, no scam in it. It's a real thing. Yo, I tell you that. Truth is, I make money in it. Yeah, I just make money. A lot of people making money in this platform. But some people scary because they don't know. Me, before I was scary. I was scared because I don't know. I didn't know. I don't want to involve in something I don't know. But just now, I trust it. Yeah. I trust it 100%. Yeah. You see, 100% I trust it because I see, I got proof. I got a proof. I got evidence that I see people in this island making money, a lot of money. That's why I don't have any problem with that. Okay. Yo, I have to go now, you know. I want to have a little rest home. Yeah. Okay. See you later. Okay, see you later. I will talk to you soon. Okay. Yeah. So if you're interested, don't forget to drop a comment below these videos. My videos, you try to keep subscribing me. It's very important. I like you so, I just like you so much. Yeah, I like you so much. I like you all for helping me with this channel. Yeah. Okay, okay. Yeah, se EXP Asset. So, eseye bat pou nou vin jwenn nou, konprann, try to join us. And then contact me. Leave your comment with your number. If you want, I could text you to explain you more about it, to tell you something more. It's very important to invest your money in it. It's a good platform. Yeah. All right.